Men l ap vini kounye a. Kote, nan men Zouloum, Zouloum, kote Zouloum? E la yo deja pran pozisyon, lapolis, SWAT, e yo ap deplase. Vwala, se kounye la, se kounye la, SWAT anbake ansyen depite Dèlma Taba, Anel Belizaire, yo mete l nan yon zo reken, yo mete l nan yon zo reken, yo prale avèk li, men an atandan nou poko jwenn lòt moun ki te avèk li pandan arestasyon n nan. N ap raple, se yo 8 ke lapolis arete maten an, ozanviwon de minui 40, minui 40, dakò, yo ale, yo deplase, yo deplase, yo kite komisarya Jakmèl lan la. Nou sou plas, nou sou plas pou n kapab kontinye enfòme w. Kounye la nou ap avanse pou n kapab montre ou popilasyon an li menm ki mase nan paraj komisarya a pou ke ou te kapab viv sa k pase la depi maten nan vil Jakmèl. Se nouvèl arestasyon Anel Belizaire ki se ansyen depite Dèlma Taba. Men la nou nan zòn komisarya a, ou kapab ap gade, men ni, men imaj yo, vwala, yon foul kirye, yon foul kirye, yon foul kirye, dakò, se konsa, anbyans lan ye la nan vil Jakmèl, e n a pral retounen ankò nan komisarya, piske genyen lòt 7 mesye yo ki ankò nan gadavi a.